Gen bagay ke nou grandi avèk yo, ke pafwa nou konn ap mande, èske sa an reyalite se yon bon bagay li ye? Èske se yon move bagay? Men paske pafwa sa yo pa afekte nou dirèkteman, nou pa vrèman pran tan pou nou analize yo, pou nou di konsa, non, men moun ta dwe sispann fè sa. Nou pa fè l paske nan yon fason ou lòt, li pa afekte nou dirèkteman, men nou wè l nan kominote ayisyen an. Nou wè sa ap pase chak jou, nou wè moun ap sibi de sa. No, but somehow we just E jodi a se sou sa nou pral pale. Nou pral fè yon ti pale sou kèk bagay ke nou nòmalize nan kominote ayisyen an. Mwen pa fè videyo sa pou mwen blame ou pou mwen kritike pyès moun, jamè. Paske sonje ke nou enpafè e ke gen anpil bagay ke pandan n ap grandi, n ap reyalize ke nou pa ta dwe fè l jan n ap fè l la. So, videyo sa petèt se si ou menm ou nan sitiyasyon sa, ou si ou menm ou ka fè yon bagay pou chanje sa, se pou nou analize, se pou nou pran konsyans e pou nou chanje sa, pou nou aji yon lòt fason ki kapab ni benefisye ou menm, ni moun ki bò kote ou la. Yon bagay ke mwen pa renmen tande, se lè yon moun sibi yon enjistis, nou menm nou di konsa, e omwen w ap viv, ou si se nan travay, omwen ou gen yon travay, si se yon lòt bagay, omwen tèl bagay. Men, moun nan still sibi yon enjistis, moun nan still ap nan yon travay ki pa byen peye l. Ou pa ka di moun nan omwen ou gen yon travay, but petèt lèt an nou ede moun sa a jwenn yon pi bon travay. Ou konprann? E si yon bagay mal rive nou souvan di konsa, omwen li pa pi mal ke sa, paske li te ka pi mal ke sa. Sa vle di nou pa bay moman, sitiyasyon an, enpòtans ke li genyen an. Se pa sèlman enpòtans non, but nou pa bay moun nan tan pou li reflechi sou sa, pou li geri sou sa. Paske otomatikman ou di moun nan konsa, li te ka pi mal. Ah, ok, m p ap panse a sa, m p ap pale sou sa. Paske li te ka pi mal vre. E menm si li te ka pi mal, sa moun nan ap sibi nan moman an, bay moun nan tan pou l reflechi sou sa. Ou konprann? Bay moun nan tan pou li. Ou pa ka vle pou moun nan fè silans sèlman paske ou panse bagay yo te ka pi mal ke jan yo ye kounye a. Ann kite moun yo pale, ann kite moun yo eksprime yo, ann kite moun yo te montre emosyon yo gen nan yo. Ou konprann? So, se bagay sa, apre sa ou tande yon moun tiye tèt li, yon moun fè yon sesi, oh, entèl sesi, entèl sela, entèl sela. Se nou menm pafwa ki nou pa pèmèt moun nan. Ou konprann? So, se, yeah. Li te ka pi mal ke sa. Èske sa vle di sa moun nan ap sibi nan moman an, e bon. Li bon paske li te ka pi mal. Non, nou pa la pou nou, kijan pou m di sa, pou nou eksplwate, pou moun eksplwate nou, e tou nou pa la, si se nan travay yon bagay rive, e tou nou pa la tou pou nou, kijan di sa, pou nou survive, you know, pou nou rete nan yon sitiyasyon sèlman paske nou bezwen pou nou survive. E ou menm ou pa chache pou ede moun nan, but you just say like, yeah, it could be worse than that. So just don't bother talk about it. Ou gen moun ki nan yon sitiyasyon ki pi mal pase w. W ap minimize pozisyon moun nan ye a. Nou pa ta dwe fè sa. Ou konprann? So, ann panse avèk sa. Yon lòt bagay tou, se ke nou menm, nou pi rapid ant an konpetisyon ant nou menm, menm moun nou konnen, ke nou sipòte ou ankouraje moun sa. Se yon bagay ki vrèman tris an reyalite paske, why? Pafwa ou pa menm vle fè yon bagay, men paske yon lòt moun ou konnen ki fè l, ou pa menm konnen moun nan, ou just like, oh, m vle fè sa tou. Se pa ke ou pa ka fè yon bagay yon lòt moun ap fè, of course, men ou pa ta dwe fè yon bagay ke sèlman pou ka anmède moun nan. Sèlman pou ka anmède moun nan, ou pou ka montre moun nan ou m ka fè l pi byen pase w. No, m pa santi ke sa se yon bon bagay. Ou si moun nan fè yon bagay, nou chita la n ap dekouraje moun nan. Oh non, entèl fè l pi byen pase w, ou te pito kite entèl fè l, ke ou menm ou al eseye. Non. Lè moun nan ap fè yon bagay, li kòmanse epi grandi, li kòmanse, ou konprann, pafwa ou ap fè yon bagay, ou grandi, ou kòmanse pran lòt desizyon, ou kòmanse aji yon fason ki diferan, nou di ke moun nan ap pran pòz. Oh, m pa swiv entèl ankò non, paske kounye a l ap pran pòz, li se sesi, li se sela, li... E apre sa, se menm nou menm ankò k ap plenyen paske nou pa gen yon moun ki pou reprezante nou, nou pa gen yon moun ki pou pale pou nou, nou pa gen yon moun ki pou defann nou, ki pou montre sa sosyete nou ap sibi. Se menm nou menm ankò, ou konprann? So, we should do something about it, no? Sa se yon bagay ke anpil moun di ki pa egziste, men ki egziste, se rasis. Nou menm Ayisyen, nou pa ka di ke nou pa rasis. Jamè. Mwen t ap gade yon videyo yon jèn gason ki rete Ayiti, men li pa Ayisyen, li pa nwa tou. Mwen pa sonje egzakteman kounye a kòman l rele. E si ou gade, si ou antre nan kòmantè yo, ou kòmanse li, nan seksyon kòmantè yo, ou kòmanse li, w ap sezi sa Ayisyen ap di jennonm nan. Sèlman paske l rete Ayiti, ou paske l pale kreyòl, e poukisa, m pa konprann, poukisa moun yo santi yo alèz pou yo joure moun konsa. E yo di nenpòt bagay. Yo di w nenpòt bagay, yo pa konnen w. Yo annik chita, yo santi yo gen opòtinite ou yo kapab. Yo just di w nenpòt bagay. E pifò nan kòmantè sa yo, se kòmantè ki rasis. Sa vle di, wi, nou menm Ayisyen, e se pa premye fwa mwen wè sa, e nou menm tou nou rasis. Anpil. Anpil. Sa vle di nou menm, antanke moun ki nwa, nou kapab ale nan peyi moun ki blan, nou kapab rete, nou kapab fè, nou kapab defèt, nou kapab fè tout sa nou vle, but nou pa vle yon lòt moun antre Ayiti pou li aprann kreyòl, pou li viv an Ayiti legalman, an nou sipoze ke se legalman, legalman, e nou pa vle sa. But, epi nou vle pou peyi nou evolye, nou vle pou sa pase, nou vle pou Ayiti sesi, nou vle pou Ayiti sela. But nou pa vle pou sa pase, dwe rive, pou Ayiti rive nan pozisyon li a, m pa konprann si n ap konprann sa m ap di la. Nou pa vle pou pwosè la pase, but nou vle just Ayiti rive kote l e nan menm nivo avèk lòt peyi ki gen anpil touris, ki gen anpil sesi, ki M pa ka, nan tèt mwen, m poko ka imajine Ayiti ap resevwa touris chak jou, sesi, tankou lòt peyi, non. Paske nou, nan yon fason nou santi nou enferyè anpil, paske lè yon blan, yon moun rive lakay nou, nou gen moun, nou gen yon pati nan kominote a ki santi yo ta dwe bay blan tout bagay. Tout bagay paske, m pa konnen, men gen yon lòt pati ki pa vle wè blan sèlman paske li blan. E li pa ta dwe yon pwoblèm pou nou pou yon moun vle aprann kreyòl, ou menm konbyen lang ou pale? Ou pale anglè, èske anglè se lang pa w? No. No. Sa vle di, li pa ta, non, se yon fason pou nou menm tou pou nou pataje kilti nou gen lakay nou, pou nou montre moun yo. Ou konprann, nou plis ke sa y ap vann nan kounye a. Kounye a, si w chèche yon imaj sou Ayiti, w ap santi w wont. Ou konprann? So, poukisa nou, pouki, mwen pa konprann. Mwen pa konprann nivo kèk moun lakay nou, ki nivo yo genyen, ou konprann? Mwen pa... Se yon bagay ki difisil a eksplike, paske poukisa? Si nou vle chanjman lakay nou, tout ti kote sa yo, tout ti bagay sa yo, nou dwe travay sou sa. Nou gen yon santiman, se pa santiman, nou santi nou menm enferyè paske menm Ayisyen parèy nou ki blan, ki pa nwa, nou di yo pa Ayisyen, nou di yo, oh, Tousen pa konn moun sa yo, Tousen sesi, Tousen sela, oh, sesi, sela. Se pa Ayisyen yo ye. Poukisa ou santi ke ou dwe desann valè yo? Si ou menm ou se moun ki panse konsa, fè m konprann, paske mwen poko konprann, you know. Nou pa vle wè moun blan vin nan peyi a, paske nou toujou gen ide ke moun ap vin nan peyi nou pou yo vòlè, pou yo pran, epi pou yo al avè l. Petèt, mwen pa konnen, mwen ap bat pou mwen konprann ide ki kache dèyè mantalite sa. Konprann, padone m si se pa li menm. But, petèt se sa, men gen anpil moun se touris yo vin fè. Gen anpil Ayisyen ki marye avèk blan, avèk yon lòt nasyonalite, ki vle ale Ayiti, ki vle montre yo kilti yo, ki vle montre kote yo soti, ki vle montre yo, ou konprann mwen? E ou menm, ou santi w alèz pou joure moun sa, pou di tèl bagay ke, ah, m poko konprann. Mwen poko konprann bagay sa. So please, help me. I need your help. Ou konprann? E nou pa k ap chèche respè nan men moun, nan men lòt kominote, nan men lòt nasyon, pandan ke nou menm n ap fè vyolans. Jan de kòmantè sa yo se vyolans yo ye, ou konprann mwen? Jan de bagay sa yo n ap di ke mwen pa ka menm repete, se vyolans yo ye, li pa nòmal, li pa nòmal pou chita nan telefòn pou panse ou ka detwi lavi yon moun, ou ka di tout sa. M pa konnen kote menm moun yo jwenn kantite de pawòl sa yo, ou fason yo fè tout bagay sa yo. San yo pa konnen yon moun pou yo ta. Ok. So, bagay sa, fò nou pale de li, Ayisyen rasis anpil, anpil, e anpil. Yon lòt bagay se jistifye a absans paran yo kòm sakrifis, you know. Yeah, mwen konn sa tou. Mwen konnen gen anpil moun ki kite lakay pou yo kapab ale nan lòt peyi, pou yo kapab pran swen timoun yo, pou yo kapab travay, pou yo kapab voye kòb ale, pou yo kapab sesi sela. Men gen anpil paran nan pwosès sa ke yo vin pèdi koneksyon sa avèk pitit yo. Non, gen timoun ki pa menm rele paran yo papa e manman. E gen anpil timoun tou ki pa gen konfyans sa avèk paran yo. E, you know, I don't know how I should explain this, but yeah, you understand what I'm trying to, because, yeah, m konnen gen, se yon bagay ki difisil, yeah, paske peyi n ap viv la pa bon, paran yo pafwa kite timoun yo pou yo ale nan lòt peyi pou yo al travay, men nan fè sakrifis sa a tou, kisa w pèdi? Ou konprann? Kisa w pèdi? Ou konprann mwen? E pafwa apre, nou vin bay timoun nan, nou vin lage, nou fin fè timoun nan santi l koupab. Non? Ou ta dwe konprann, e moun yo pale avèk yo, oh, ou dwe konprann poukisa manman w kite peyi a, ou dwe konprann ke l ap chèche sa ki bon pou ou, ou dwe sesi, ou dwe sela. Men yon timoun 5 an, yon timoun 6 an, yon timoun 7 an, yon timoun 10 an, ke ou pati ou kite, e apre ou vle pou timoun sa a e analize, konprann yon sitiyasyon ke li menm nan laj sa a, ou konprann? E apre sa, si ou pa nan kontak avèk timoun sa chak jou, ou pèdi koneksyon sa antanke manman pitit. Ou konprann? Menm si aprè ou t al pran timoun sa, e ou t al pran timoun sa kote li ye a, still gen bagay k ap missing. I'm not sure if I'm trying to explain it. Like, but, yeah, gen still toujou gen bagay k ap missing. Sakrifis la, nou konprann li, nou konprann li, but, nou konprann li paske peyi nou pa fasil ditou, ditou, ditou. Non, e tout moun ap tann sa chanje depi 30 an. But, what I mean is like, menm si ou ta kite peyi a pou w al chèche yon sa ki pi bon, men try to keep the connection with your kid. M pa konnen si se rele 2 fwa, 3, 4, 5 fwa pa jou, si se pale, si se toujou nan kominikasyon avèk timoun nan. Paske pafwa lè w rive nan lòt peyi a, ou pa konn lang nan, petèt, ou pran 2, 3, 4, 5 job, li pa fasil pou then apre pou gen yon ti tan nan jounen w pou kapab pale avèk moun ou gen Ayiti yo, pale avèk pitit pa w la. Ou konprann? E ya, ou menm tou w ap sakrifye, w ap fè yon sakrifis avèk tan ou, avèk moun ou ye a. Pafwa mwen konnen moun ki pa pran swen tèt yo pou yo kapab pran swen lòt moun ki Ayiti. Ou konprann mwen? Se yon sijè ki pa fasil, but se yon bagay ki nou dwe pale de li tou. You know, paske, yeah. Imajine w, ou nan yon peyi, ou just pa manje byen, ou pa dòmi byen, ou pa pran swen tèt ou, paske ou gen yon gwoup moun, ou gen pou pran swen de tèt, pou pran swen yo, ou gen yon gwoup moun ou dwe pran swen yo. Li pa fasil. Fòk nou pale de sa tou, pou nou pa, pou lòt moun, pou moun nou gen ki nan lòt peyi yo, pou yo pa, I don't know, you know, yo fè anpil sakrifis pou nou menm, yeah, pou nou menm, paske mwen menm tou mwen twouve yon lè mwen pa t kote mwen te ye a, but what I mean, an kote mwen ye kounye a, but what I mean se, yeah, sakrifis, men a ki pri? Ou konprann mwen? So, M espere nou konprann de kisa mwen vle pale, paske mwen pa vle di twòp bagay ki apre sa pral tounen yon polemik, ou ki apre sa pral, konprann. But, mwen espere ke nou gen ide, ke nou konprann ide ke mwen vle pase a, I don't know. Se konsa l te ye depi lontan, se konsa yo fè l depi lontan, e se konsa n ap kontinye fè l. Sa se yon bagay ki kraze chanjman, ki kraze mantalite, ki, ou konprann? Ou konprann, pafwa, nou gen moun ki konnen yon bagay pa bon, yon bagay ka fè w mal, yon bagay ap kite yon konsekans, yon bagay ap, ou konprann? Yo just kontinye ap fè l paske se konsa yo abitye fè l, se konsa e moun toujou fè l. Nou pa dwe repete, nou pa dwe tounen nan menm cycle la, li pa nòmal. Nou dwe se jenerasyon ki vini pou chanje tout bagay sa yo, tout bagay ki moun pa vle correct. E se pa paske yon bagay toujou fèt menm jan, vle di ke li jan yo fè l la bon, ou jan yo fè l la kòrèk. Non. Non. Se pa vre. Ou konnen se pa vre, m konnen se pa vre. Nou just, nou dwe travay sou sa. Sa se yon lòt bagay ke mwen konnen anpil moun fè. Se kache idantite w, tankou mwen se Ayisyen, pou pa sibi diskriminasyon. chanje fason w pale, e di lòt moun non, ou pa, m pa konn sa ki Ayiti a, ou m pa fèt Ayiti, sèl paran mwen ki ayisyen, mwen pa gen pwoblèm a moun ki pa pale kreyòl. Non, mwen pa gen pwoblèm a moun ki pa pale kreyòl. E pwoblèm ki vin genyen an se kache sa w ye a, annik pou moun pa, paske ou pè sibi diskriminasyon ou paske ou pè moun p ap aksepte w. Se la pwoblèm nan pral antre a, ou konprann mwen? E li pa bon tou paske sonje nou gen yon gwoup lòt timoun k ap gade nou, nou gen yon lòt jenerasyon k ap vini, ann di, ke si nou menm n ap fè sa kounye a, yo menm tou, ou konprann mwen, se nou menm yo pral imite, ou se nou menm yo pral wè kòm egzanp. Mwen konnen Ayiti pa, se pa kote moun pral di konsa, bla, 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 fè skandal pou konkou defann pou sesi, pou sela. But, nou pa dwe rive nan ekstrèm kote ke pou di ou pa Ayisyen. Nou pa vle, nou pa dwe rive la. Gen anpil bagay ke nou ta dwe nou santi nou fyè pou yo, paske nou se Ayisyen. Ou konprann mwen? Nou pa dwe rive nan moman kote nou santi li ok pou nou kanpe devan lòt moun, pou nou nye tèt nou, nye moun nou ye a, nye idantite w, nye paran w, fanmi w, tout moun, o tout sa w ye, ou konprann mwen? Yeah, sa yo se bagay nou dwe pale de yo, paske wi, gen anpil moun nan lari a, gen anpil moun la k ap fè moun konnen ke yo se pa, ke yo pa Ayisyen, ke yo sesi, yo sela, yo da, yo di, men se pa vre. E sa k pi mal la, gen anpil moun ki yo alèz nan fè sa, ki an reyalite, apre sa ou menm tou ou vin an dout, like, ou vin an dout. Ou vin an dout nan, se pa an dout ke ou menm tou pral nye tèt ou, non. Bon, an dout pou di konsa, ah, bon, m konnen manzè te Ayisyen, ou m konnen misye te Ayisyen, sa k pase? Ou m konnen paran misye se Ayisyen. Toulède yo se Ayisyen. Ou konprann mwen, so, yeah. Nou gen pwoblèm, pwoblèm nou anpil, pwoblèm nou anpil. Pwoblèm nou anpil. E se yon bagay ki tris, men nou gen anpil pwoblèm. Ke nou menm, nou ka kòmanse travay sou yo pou nou chanje sa. Sonje ke nou pa pale de sa pou nou blame pèsòn, pou nou fè moral moun, nou pa vle moun santi yo mal si ou fè sa deja. Just let, ann pa fè l ankò. E sonje sa ki nòmal pa toujou bon e pa toujou dwe kontinye konsa. Se pa paske nou grandi nou wè yon bagay nòmal ke nou pa ka kesyone, ke nou pa ka di konsa, èske se vrèman metòd la pou nou fè l? Èske pa gen yon lòt fason? Èske li nòmal? Èske nan lòt peyi, èske, ou konprann? Si gen bagay ke ou grandi nan yo ki fè ou mal, ou sonje ke ou pa nan pozisyon, ou pa dwe kontinye ap fè yo. Paske ou deja konnen konsekans lan, ou deja konnen kisa, ak kisa aksyon sa vini, ak ki konsekans li genyen ki pa, ou konprann mwen? So, nou ka fè bagay yo diferan yon fason. Yeah, nou kapab aprann, dezaprann. Mwen pa konnen si an kreyòl se konsa yo di l, but se lè ou abitye fè yon bagay yon jan, ou stop, epi ou fè l yon lòt jan. Aprender, desaprender. But yeah. Se sa pou nou fè. Paske nou se nouvo jenerasyon an, nou se jenerasyon ki pou chanje bagay yo. Mèsi paske w te rive la avèk mwen, ke w te gade videyo sa a, e ke nou te fè yon ti pale ansanm. Sonje nou p ap fè lamoral, n ap bat pou nou amelyore. Yeah, si w rive la, mèsi anpil. Pa bliye kite yon ti kòmantè sou bagay ke ou panse ke nou vin nòmalize nan kominote ayisyen an ki pa nòmal. Mwen espere ke videyo sa ede w nan yon fason ou yon lòt.